E chanm dyab la, e kondisyon dyab la sa. Bon, kondisyon dyab la ki donk misye pa blese li menm nan boutèy yo. Ok, Anperè, si yo bat mwen la, a menm rad yo bat mwen an, m ka vin la avè l. Moun nan ki fè w bagay la, n ap fè tèl kondisyon, tèl kondisyon, n ap tire revanch la. Gon nèg ki te bat mwen, fanm mwen l pran ankò wi, kounya lè m vini l bat mwen wi. Ah monchè, se papa, ou mèt nan ba w pwen sa sou Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap wè si m jwenn mayo a pou m ka vini, ou tande baz, depi yo bat. Oh yeah! W ap gade Erol Micro Show. E jan n ap gade m la, nou gentan wè nan ki andwa ke m ye. E nou abitye wè m nan andwa sa deja. E si n ap gade la, nou kap wè atè a la gen boutèy. Sa vle di mwen menm m ap mache sou boutèy e m gon tenis nan pye m, li pa fè m anyen. Donk nou vin la jodi a la nou vin pale avèk yon anperè. Nou gentan konnen travay mwen deja se mache pale avèk tout anperè ki genyen pou m ka konnen fòs yo, pou m ka konnen kisa yo ka fè, pou m ka konnen e ki travay ke yo menm yo fè. Ebyen jan n ap gade a la e gran frè pa m e non pa w se kòman ou sou Erol Micro Show? Sa ka fèt frè pa m nan Erol. Bon non pa m se Bòkò William, Anperè William. Non pa w se Anperè Williams. Anperè Williams, nou wè ou pa gen bagay nan pye w. Kounye a la nou ta renmen konnen èske toutfwa ou kite bagay nan pye w deyò oubyen se antre ou antre la konsa pye atè a? Non, nan chanm sa, se konsa pou m antre ladan l. Depi yon moun pa pral vin fè kondisyon ladan l, e pye atè pou antre. Ok, vini, vini, vini isi a mwen, vini isi a mwen nan limyè la, vini isi a. Kanpe la, kanpe la, Anperè. Ok. Anperè William. Èske ou ka fwote pye w nan boutèy yo pou nou wè? Frè pa m nan. Non, ou pa bezwen met men w ladan yo, e pye w konsa. E bon, jan n ap gade la guys, nou wè misye nan moso boutèy. E nou wè boutèy, men si n ap gade byen, nou ka wè. Nou wè boutèy misye ap fèk ap kraze la, alò. L ap fè yo fè zenglen. E chanm dyab la, e kondisyon dyab la sa. Bon, kondisyon dyab la ki donk misye pa blese li menm nan boutèy yo. Ok, Anperè. E Anperè, kivèt sa li menm, bon, m pa ta renmen w chita Anperè paske m ta renmen tout bagay pou w ap ban m enfòmasyon, pou w ap manyen yo. Nou wè li gen yon pye bèf ladan ki tou frèch, gen de bagay la, nou ta renmen konnen kisa enstalasyon sa li menm. Si w wè la frè pa m nan, la wè yon pye bèf. Sa se mayo, sa yon vèditè ki bat yon moun. Yon vèditè ki bat yon moun? Moun nan, li bat moun nan pou granmèsi. Moun nan vin fè kondisyon pa l la anndan isit la. Li vin a rad li. Talè, rad pa moun nan oubyen rad nèg yo bat la? Kòman sa? Non. Esplike m byen. Sa e rad moun yo bat la. Ah, sa vle di si yo bat mwen la, a menm rad yo bat mwen an, m ka vin la avè l. Moun nan ki fè w bagay la, n ap fè tèl kondisyon, tèl kondisyon, n ap tire revanch la. Gon nèg ki te bat mwen, fanm mwen l pran ankò wi. Kounya lè m vini l bat mwen wi. Ah monchè, se papa, ou mèt nan ba w pwen sa sou. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap wè si m jwenn mayo a pou m ka vin, ou tande baz, depi yo bat ou vin la. Wi, enben sa se seremoni sa, sa reprezante? Bon, seremoni sa, moun nan li vin vann moun nan. Men, kondisyon sa yo gen pwosè vèbal ki pou fèt. Gon bann bagay ki pou fèt. Pita, minwi won, gon lòt seremoni m pral fè. Jan ou wè la menn. Ou wè yon tèt mò, yon ti chodyè 3 pye devan dyab la, la, wi. Sa e pou moun nan pike. Men yon kouto, yon pwa tou nèf. E pou moun nan pike. Èske ou vizyalize pwen an? Pou moun nan pike moun nan. Si ou wè la, gon pye bèf, gon yon kwi maje sèk. Sa sa ye konpa? Sa yon kwi maje sèk. Enben a minwi, lè w fin fè ekspedisyon a minwi, konbyen tan moun nan li menm l ap pran pou l mouri? Bon, sa, se pa mwen menm ki pral ba, ki pral di moun nan sa, e dyab la ki pral di moun nan. Ah ok. Men èske la, èske gen lajan nan kondisyon sa? Tankou lè moun nan fin mouri, èske moun ki vin touye moun nan li menm li pral a lajan? Tout kondisyon sa yo gentan fèt, men ki jan m te ka di w la, e espri a, lè tout bagay yo gentan fèt pou ke lè yon moun vin kay yon bòkò, lè ou vin vann yon moun, fò ou fè pwosè vèbal. Gen de lè fwa ou ka mande 10 goud pou moun nan, anpi moun nan pa ba w 10 goud la. Li ka vo plis, li ka vo mwens. Ah ok. Kounye a dyab la, lè dyab la fò w balanse moun nan, lè dyab la balanse sa moun nan vo a, e sa dyab la ap ba w. E dyab la k pou konnen konbyen moun nan vo. Enben, e ti sè ke ti sa, èske pou ti bebe oubyen kò ti enfòmasyon ka ban nou? O gon gwo dèyè a tou wi, m pa t wè l. Bon, frè pa m nan, tout sa e kondisyon. Tout sa e kondisyon. Tout bagay ou wè nan chanm sa, e yon pwen l ye. Bon, e Bòkò William, si yo di m gen anpil moun, anpil vye bòkò k ap manje lajan moun deyò a, y ap fè vye videyo sou nèt la, yo di m sa yo, yo pa verite vre. Donk, e ou menm kòman ou konprann e bagay sa? Paske nòmalman videyo sa, menm lè nou vin vizite w, videyo sa li menm li pral moute sou nèt la, e menm moun sa yo tou pral wè videyo a, yo pral pote kritik pou ou. Bon, frè pa m nan, e poutèt sa m pa two renmen pou moun vin filme nan lakou a, nan badji a, pouki gen yon seri de bagay bòkò ap fè, m pa dakò avèk sa. Nan lakou m nan, si m ka fè yon bagay, m ka di w li. Si m pa ka fè l tou, depi nan chapit a lwa ap di w li. Poutèt sa, m sèvi ginen, m sèvi dyab. Ok, ou sèvi ginen, ou sèvi dyab. E bon, kòm ban m yon bagay, nou pa dwe fè videyo sa twò long, e pou moun ki pral gade l yo. Men ki dènye mo w ap kite pou tout moun ki pral gade w, e pou tout moun tou ki ta renmen travay ak Bòkò William, kite yon dènye mo pou yo. Bon, pa bò isit la, frè pa m nan, m travay aprè prèv. Lè w wè rezilta a, se pou w vin peye. Si w pa vin peye, sa afè pa w. M travay, ou vle boul bòlèt, ou vle kèk kondisyon, si w al kay yon bòkò, bòkò a pa ka ba w yon kondisyon. Depi bòkò a se bon travay l ap fè pou ou, li pa ka ba w kondisyon an, depi w te gentan siyen kontra w, ou mèt vin pa bò isit, dyab la ap pale avè w. Ok, bon, ou ka tou pwofite di ki jan de travay ou fè isi a tou, se pa sèlman kondisyon. Bon, si madanm ou ale, ou vle rale l, ou vle mare l, la m fè sa. Moun nan pa gen chans li. Pa bò isit la sèlman move bagay m fè. Men devan, lòt chanm yo devan, m gon chanm nan chanm blan, e bagay chans, nan lòt chanm nan kote m fè chapit la, ay bagay ginen, men pa bò isit la e move bagay sèlman m fè. Dyab la, dyab ki ret nan chanm sa rele malbourik. Dakò, frè pa m, enben mèsi Bòkò William paske w te resevwa nou nan lakou a. Anben, frè pa m nan, nou la, nou la, nou la.